Hey, bonjou, bonswa, byenveni ankò yon fwa sou chanèl Bacha Tube la. Se toujou yon plezi mwen vin pataje de trik ki byen enteresan ansanm avèk tout moun k ap jwe pwòp tèt nou. Nan videyo jodi a la, mwen vin pataje ansanm avèk nou yon sipèb teknik sou WhatsApp, ke se teknik mwen te gen pou m pataje ansanm avèk nou nan videyo avan yè a, ke mwen te gen pou m te poste swit videyo a yè. Akoz de difikilte mwen pa t ka poste videyo a. Ebyen jodi a la mwen rive pou m poste videyo sa pou nou. Se kòman nou menm nan kapab voye mesaj nan nenpòt lang bay yon moun, sa vle di si moun nan pale anglè, espanyòl, fransè, ou menm ou pale kreyòl, ou pa bezwen gen okenn difikilte pou voye nenpòt mesaj bay moun sa sou WhatsApp san ke ou menm ou pa itilize okenn aplikasyon. Sèlman fò telefòn ou a de nouvèl jenerasyon pou l kapab gen dènye klavye Google la. Ok, pa egzanp la m pral montre kijan ke ou menm ou kapab fè l. Mwen te fè yon videyo sou sa deja, men videyo sa li menm m te montre nou kijan pou n kapab itilize de aplikasyon ki se klavye keyboard Google ansanm avèk Google Traduction. Men la ou pral wè ke w ap itilize l byen senp sou WhatsApp la san ou pa bezwen okenn enstale okenn aplikasyon sou telefòn ou an nòmalman. Videyo sa mwen te fè deja, li deja depase plis ke 100 000 views sou YouTube, men kounye a la ede m pataje videyo sa yon fason pou l kapab fè yon maksimòm de views, ok. Pa egzanp la nou moute sou WhatsApp la la epi nou bezwen ekri yon moun. Pa egzanp la nou klike sou kontak sa la, sa se kontak pa m, ok, m klike la tankou pou m ekri moun nan la, ok. W ap klike sou 3 ti pwen sa yo k la, ok. Sa vle di w ap wè la gentan parèt konsa, li gen paramèt sa la, ok. Ou ka klike sou lang lan epi ou chwazi yon lang nòmalman. Mwen menm la si m vle m klike sou fransè epi m chwazi ki lang ke mwen vle la nòmalman. E lè fini la, si m retounen epi m ap fè ajouter au clavier. Kounye a la si m retounen, m prale sou 3 ti pwen sa k la, epi la m klike anba isit la sou tradwi. Ok, epi la ou menm ou klike la konsa, ou chwazi nan nenpòt lang ke ou menm ou vle. Pa egzanp si m chwazi anglè, la ou kapab kite l la sou détecter la langue, ok, kote nou wè l ye la, détecter la langue. Pa egzanp la m klike, m fè bonjou. Ok, la li di m sa se kreyòl ayisyen, epi li tradwi l an anglè. M nèke voye l bay moun nan la ki se hello. Si m vle mete l an espanyòl, m klike sou la, epi m chwazi alman oubyen espanyòl, ou kapab chwazi nan nenpòt lang ke moun nan li menm li pale a nòmalman. M klike sou espanyòl, epi byen rapid m ekri tèks mwen an la. Pa egzanp la si m ekri kòman ou ye. Ok, la se como estás, si m mete pwen entèwogasyon la, li tou ekri l nòmalman. Se konsa ke mwen kapab ekri yon moun an nan nenpòt lang ke ou menm ou vle san ou pa itilize okenn aplikasyon. Lòt dezyèm teknik la, si ou menm ou deja Si WhatsApp ou a li menm li deja mizajou, gen 100 nouvo emoji ki ajoute sou tout nouvèl mizajou WhatsApp yo. La sa fè 3 teknik mwen di nou m t ap ban nou nan videyo avan ya, gen moun ki t ap plenyen paske yo pa t ko wè yo. Ebyen, gen 100 nouvo emoji ki ajoute nan WhatsApp, tout nouvo WhatsApp ki apèn soti yo la. Si mwen menm ou ta renmen gen nouvo WhatsApp sa nou wè la, pa neglije di sa nan kòmantè mwen m ap vin pataje ansanm avèk nou. Se yon WhatsApp ki sipè estile, m twouve ki vrèman bèl. Ke ou menm si w ta renmen genyen l, pa neglije di m sa nan kòmantè, m ap fè yon videyo tou deswit pou m vin pataje WhatsApp sa ansanm avèk nou. Sa se yon WhatsApp ki vrèman, vrèman, vrèman stile. Ebyen pa neglije bay videyo a yon like si w apresye ide a. Abòne avèk chanèl la si w potko fè sa. Aktive ti klòch yon fason w pa pèdi youn nan videyo ke n ap poste sou chanèl sa. Lakou chanèl sa nou fè de sipèb videyo ki vrèman enteresan, nou panse kapab toujou enterese w. W ap tande vwa sa ankò nan yon lòt videyo.